ka tonbe an, fò ke nou ka tande ke Michael parèt, Michael di konsa ke fò ke nou leve Mika nan lapriyè. Se pa vre? So se sa ke Michael te di. Imajine w si Mika sot tonbe nan yon stage, sa vle di ke gen moun ki bò stage lan. Sa vle di ke gen moun ki gen kamera nan men yo. Sa vle di ke gen moun k ap filme. Pa bliye ke n ap viv nan yon peyi kote ke Ayisyen se nimewo 1 nan FBI. Ayisyen t ap gentan pran tout enfòmasyon yo nèt, yo vin lage sou sosyo medya. Menm jan ke nou wè ke yo te pran enfòmasyon kote yo moutre nou lè Mika ap mache a, sa vle di te gen kamera. Menm jan ke yo moutre nou kote Mika sot tonbe a, te gen kamera. Men kòman fè ke pa gen kamera lè anbilans vin pran Mika? Kòman fè ke pa gen kamera lè yo leve Mika? Kòman fè ke pa gen kamera lè ale nan machin avèk Mika? Pa bliye ke lè ou nan bal, gen moun ki deyò, gen moun ki anndan. Sa vle di ke lè moun ap soti, gen moun k ap bay pawòl, gen moun ki gen kamera nan men yo. Se pa kankou la ke Mika tonbe nan yon. Kou la Mika tonbe, kankou la pa gen kamera ki egziste. N ap viv nan yon mond ki trè evolye, kote ke tout moun gen kamera nan men yo. Sa vle di ke kamera t ap gentan kaptire tout bagay sa yo nèt. Si nou byen gade gen yon mesye ki lage yon live kote ke li di li t anndan kote Mika tonbe an. Li pa gen pati sa, li gen sèlman pati kote Mika tonbe an. Si nou byen gade, pandan l ap pale a la fò nou ka tande ke anbilans lan ki pran Mika. Nou wè lè anbilans lan pran, li di oh my God, this boy about to die man. So, li di konsa ke oh my God, this guy about to die, this guy about to die. Èske nou la ansanm avè m timoun? Kòman fè ke pa gen kamera lè Mika atè a? Kòman fè ke pa gen kamera ki te gentan pran Mika kote l mouri atè a? Sa se premye kesyon pou nou poze tèt nou. Kòman fè ke pa gen kamera ki pran lè Mika sou, paske lè yon moun tonbe, imedyatman yo gon bagay yo mete w chita sou li pou yo leve w, pou yo antre avè w. Even though ke yo evakye pèp lan, men fò w konnen gon zenyèz kanmenm, fò w konnen gon tripotay kanmenm, fò w konnen gon moun kanmenm ki kanpe ki gon bagay nan men l. E w konnen pèp ayisyen li menm li renmen views, li renmen lajan. Li pral lage l pou l fè kòb. Li pral lage l pou l fè moun wè. Li pral lage l pou l di, ah m gen enfòmasyon sa nan men m wi, m gen enfòmasyon kote y ap leve Mika. Kòman fè ke montaj lan bloke kote Mika tonbe a? Pèp ayisyen. Even though ke yo pa asepte yo filme l, kote yo pase a Mika? Gon moun kanmenm ki pap pa fè lè anbilans, paske anbilans lan, lè l ap soti li prale, fò gen moun ki deyò, paske pa bliye ke yo fè tout moun evakye, pa bliye ke yo fè tout moun soti, sa vle di ke gon moun ki deyò a kanmenm, gon moun ki wè anbilans lan kanmenm, gon moun ki wè lè anbilans lan prale kanmenm, right? So, but at the same time too, konfimasyon lanmò a, li ka nan koma. Gen plis chans pou Mika nan koma ke l mouri. Paske, pa bliye ke lè moun nan nan koma, se kankou li half and half. Li mouri. L'une des raisons fè ke mwen di nou sa, m raple m te gen yon zanmi m ki te gen yon moun ki tonbe, li nan koma. Nan eta ke l vin rive, imedyatman yo fè tout moun konnen moun sa ap mouri. Moun sa mouri. Paske Ayisyen menm lè yo di w moun sa ap mouri, yo vire l nan lang pa yo moun sa mouri. E si yo te gentan fè nou konnen ke moun sa mouri, epi bagay la gentan ap fè bri, y ap kite l konsa. Y ap kite l konsa. Li plis nan avantaj yo ke l nan dezavantaj yo, paske kounyela pral vin gen mwens moun ki pral dèyè chèche enfòmasyon. Si yon moun mouri, what's the point? Si yon moun mouri, what's the point pou moun al chèche, pou moun al, what's the point pou moun al chèche enfòmasyon? What's the point pou moun nan al dèyè ke kote moun nan ye? What's the point? Si yo di moun nan mouri, se kankou bagay lan fini la. Pa gen a kontinye. Pa gen swivi. Yo jis kite l la konsa. Men trust me, Mika pa mouri, Mika nan koma. Ou vle kwè m, kwè m, ou pa vle kwè m, pa kwè m, petèt lè l tounen nan nòmal li, li ka gon pati nan li menm, but Mika pa mouri. Sa se youn. Konfimasyon sa yo bay lan, ki prèv ke nou genyen? Se jis bagay moun di. Ban m di nou kisa ki rive yon moun mwen. M pa janm bliye sa, m te gon best friend mwen, mwen gradye kolèj ansanm avè l. Yo jwenn mwayen, yo te dèyè tiye misye. Misye malad grav, yo pran misye y al ann Ayiti ansanm ak misye. Yo fè bri kouri, on sèl moun nan vini, di mache fè tout moun konnen misye mouri. E vrèman bri a kouri, bagay la tèlman te kouri timoun, menm mwen menm mwen te kriye, menm mwen menm m te kwè ladan l. Bingo! Pandan. filme a la mwen ak zanmi m nan. Lè m parèt sou li, m di misye konsa ke, o, apa yo te di w te mouri, li di wi, m se konsa pou yo te fè bri a kouri, pou moun yo pa fè twòp swivi de sa yo ta pral fè pou mwen. Misye pa mouri. Anpil fwa yo konn fè sa, spesyalman si se yon gwo atis. Paske pa bliye ke Ayisyen an li menm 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 menm, li pa vini kankou nan sans pou kankou sansiblite non. Li vini pou l chèche views, li vini pou l vin fè kòb, li vini pou l rale bagay, rale dosye, mete dosye, lage dosye pou yo fè kòb. Men yo, paske yo vin santi, paske pa bliye ke misye pale, pa bliye ke misye fè konnen ke gen anpil moun ki pa renmen l. Pa bliye ke misye fè konnen ke pou yon moun asepte w nan sosyete a, fò gon malè ki rive w, fò gon bagay ki rive w. Misye te di live. Sa vle di ke paran l yo gentan wè tout bagay, paran l yo gentan konprann tout bagay. Sa vle di ke gen de enfòmasyon yo p ap janm lage l, gen de enfòmasyon yo p ap janm bay li, paske y ap kite l prive pou jiskaske sa fèt fèt, li fèt. Nou pral kanpe, nou pral di m konsa ke bon manmi Wiz, pandan w ap di sa la, apa w vin depoze flè. Ban m di w yon bagay. On moun ka sot tonbe devan yon kay la, pou raple kote moun nan te tonbe, sa k rive moun nan, moun nan ka vin pot flè wi. Moun nan ka di men tèl kote moun nan te tonbe, men sa k rive moun nan, men kote moun nan te fè yon cardiac arrest, an nou ka menm, an nou bagay. Yo pale. Nèg yo ka pale, yo p ap kite nou gen bagay yo p ap kite nou konnen, paske Ayisyen fèzè. Paske si w wè ke Ayisyen, Lafrans pale, tan dot moun pale, yo di konsa ke videyo k ap pede sikile a, sispann sikile l, ou wè yo sikile l pi rèd. Ou panse ke yo pa t ap gentan pran videyo sa kote yo leve Mika, kote Mika mouri, pa t ap gentan gon zen. Timoun, tande, tande, tande. Ayisyen, Ayisyen, si w wè Ayisyen, Ayisyen, Ayisyen ap pito pase anba tè pou l jwenn sa l bezwen an, tande. Gon grenn moun k ap fè foto sa, l ap di bon m gen foto kote misye tonbe atè a l mouri a. Gon moun k ap fè l, paske tout kamera te on. Even though yo di w evakye, evakye, gon moun ki gon bagay. Se te menm pou Jovenel. Lè yo t ap sikile foto Jovenel, yo te mare vizaj Jovenel lan. Anpil nan nou te pa t kwè. Mwen m te gentan di Jovenel mouri. Sa se yon bagay ki klè. Bwa yo tèlman jwenn foto Jovenel, yo jwenn foto kote yo bagay figi Jovenel nèt, aprè sa yo lage foto yo nèt. Se Ayisyen, Ayisyen, ou, premye jou bagay la pase, yo pral pè lage l, yo pral pè pou yo pa ba yo pwoblèm. Dezyèm jou, twazyèm jou, m ap parye avè w la, nan mitan jodi an la, ou t ap gentan gen anpil foto k lage. Menm si yo desann, yo gentan fin fè kòb la, yo fè kòb la nèt. Yo t ap pale tout bon, m gen bagay nan men m, mwen gen foto nan men m, mwen gen kote misye mouri, m gen kote yo vin leve misye, m gen tout, paske tout kamera yo te on. There's no way pou pa gon moun ki gon foto. There's no way pou pa gon moun ki, pandan misye tonbe atè a, anvan yo gentan kouvri misye, pa gon gentan gon kamera ki te. E, an seri timoun. E pandan m ap pale ansanm avè nou la, right? Telefòn mwen nan men m. Epi m pa t menm te konnen gon aksyon ki ta pral fèt. M pa t menm te konnen ke Mika ta pral tonbe. M pa t menm te konnen ke Mika ta pral tonbe atè a la. Pandan kamera m on nan la. Kamera gentan pran tout bagay nèt wi. Timoun fò nou, mwen m pa vle ke, m pa vle ke gen anpil nan nou menm ki ap viv nan ti goblè. M vle pou nou smart paske teknoloji an avanse. Anpil fwa nou wè gen anpil bagay ki fèt, moun yo kaptire l, se paske moun nan ki kaptire l lan se pa sa l t al atann non. Se pa sa l te bezwen non. Bon chans pou li pandan kamera a on, pandan bagay la ap woule, epi se le moman moun nan tonbe, li tou genyen l. Li tou gen enfòmasyon an nan men l. So se de menm. So it doesn't matter se te Lafrans, yo pap pa gen tout bagay sa yo nan men yo, Ayisyen m konnen yo t ap fè kòb avè l. Ayisyen m konnen. So sa vle di ke gen 50 50 pousan chans pou misye nan koma. Ke yo pa vle, kòm bri an gentan fèt, bri kouri a gentan fèt, yo pa vle parèt bagay sa yo pou yo ap fè moun ap doute, pou yo ap fè moun ap like what's going on, like you know, but trust me, si sa ke yo di an gen 100 pousan chans ladan l, gen twòp enfòmasyon. But nou pa di mwen sa ke bon manmi Wiz, mesye yo vin di sa. Tande. Nou gentan fin kwè l mouri, e pa vre? Nou gentan ap kriye, se pa vre? Nou gentan ap fè konnen ke l mouri, se pa vre? Poukisa ke yo pa tann misye geri pou yo vin bay, yo vin bay nouvèl la? Poukisa yo pa tann ke gon bagay ki fèt, doktè a bay dènye pawòl li pou yo vin bay nouvèl la? Li pa fè sans. Si yon moun nan koma, si yon moun nan koma, yo gentan pran l, yo transpòte l, anbilans gentan gade l wè ke moun sa yo ba moun nan plizyè bagay li pa ka, y ap kouri avè l. Yo pral kouri, yo pral kouri, y ap kouri antre lopital avè l imedyatman. Se sa fè lè w wè anbilans sa yo deplase, yo toujou mete sirèn yo pou dekwa ke paske pou yo konnen ke gon ka dirjans, moun sa ke wi l pa pale, li pa, valè moun ki tonbe, moun nan mouri dead, pa gen anyen nan kò l ki mache. Anbilans lan kouri ansanm avè l pou yo gentan wè si yo te ka gade, si yo te ka fè yon lòt procedure. Come on guys. Non, se sa m ap di w bebe. Pa gen anpil videyo k deyò. Sèlman videyo ke yo genyen, yo genyen jis videyo kote Mika tonbe a. That's it. Sa vle di ke moun sa ki gen videyo sa kote l tonbe a, sa se sa l genyen. Gon moun kanmenm, si tout sa ke yo di an li veridik, gon moun kanmenm ki pa tap pa gen videyo kote ke misye mouri menm nan paske tout kamera te on. Sa vle di tout moun tap filme. M pap pale nou de moun ki te anlè nan syèl kote yo te chita non. M ap pale w anpil moun ki kanpe devan paske gen de moun ki gen kòb nan men yo, yo kanpe devan y ap filme. Moun sa yo pap pa gen enfòmasyon. Lwa Canada ka di yo pa ka release those information. Yes! Se sa fè ke yo pa ka lage l. Paske si nou byen gade, nou pa wè ke kote misye te tonbe a li t ap fè plis bri sou social media, nou pa wè ke. So sa vle di ke moun ki te anba yo, yo ka pa vle pote enfòmasyon yo. Paske yo ka gon lwa pou sa. Paske si nou byen gade, fò nou gade ke lè bagay la t ap pede sikile, li t ap pede fè, kote Mika ap pede tonbe an, li t ap pede sikile, yo te, yo, fò nou gade nou ap wè li pa sou social media ankò. Sèl kijan ke nou ka wè l si n al sou YouTube. Nou pral wè l sou YouTube. Paske yo pa tcheke YouTube pou yo mande YouTube pou yo desann videyo sa. Men fò nou gade ke videyo sa te fè plis bri sou social media nan dimanch. Fò nou gade ke li ralanti. Sa vle di ke gen de bagay moun nan ka gen nan men l, li ka pè lage l sou social media. Akoz de lwa. Pou prekosyon pa l. E menm lè akoz de lwa pou prekosyon pa l, ou ka wè lè tout bagay antre nan nòmal yo, lè tout bagay tounen back nan nòmal li, moun sa ka pote videyo sa ba yon moun pou di konsa ke men tèl videyo, men tout enfòmasyon yo. Kounye a ou pa wè yo pral fè yon dezyèm buzz ansanm avè l, oubyen yo pral fè yon dezyèm views, m te di nou Mika pa mouri, men enfòmasyon. Men kounye la enfòmasyon sa pa ka sikile toutotan ke tout sa yo bezwen fin regle a pa fin regle. Se menm jan lè yon moun yo voye manje yon moun, moun nan pral kouri lage videyo kote moun nan ap pran tretman, moun nan pral kouri lage videyo kote moun nan malad, moun nan ap kite tout moun kwè ke moun nan mouri, moun nan mouri, moun nan mouri, moun nan mouri, paske l gentan fè twòp bri sou social media, yo pa ka vi, paske se pa pou otan ke moun nan pa nan 50 50 lanmò non. Koma pa vle di ke w koma gen pousantaj li, ou ka leve, ou ka mouri. Èske nou konprann mwen? Koma gen pousantaj li, ou ka leve, ou ka mouri. Paske si nou byen gade, gen anpil pastè nou konn wè sou social media, nèg yo gen kontak. An, gen anpil ladan nou panse yo pa gen kontak. Nèg yo gen gwo kontak. Nou menm nou dèyè bagay lan la, gen ti bagay nou pa konnen. Gen de pastè ki gen gwo kontak, gen de pastè ki gen gwo bagay nan men yo pap di w. Paske yo pa vle enfòmasyon sa yo release. Ou konprann sa m ap di nou an? So, sa vle di ke, e pa vle di m pa di nou konsa ke moun nan pa mouri non. Koma vle di 50 50. Valè moun ki nan koma yo pa leve, valè moun ki nan koma yo leve. Men kot tout enfòmasyon sa yo? Kote anbilans lan? Kote lè l tonbe a? A vle di pandan Mika sot tonbe atè a, pa gon grenn zeyèz ki fè foto l pandan l atè a? Kòman timoun? Nou se gran timoun, nou pa egare. A vle di ke pandan ke yo poko antoure Mika pa gon moun ki fè foto l pandan l atè a pou yo lage sou social media ak tout videyo a? Ann serye. A vle di la si m ap desann eskalye a la m sot tonbe la pa gon grenn zenyèz ki pa kwè kote m sot tonbe ki kouri lage l men kote manmi Ruth pran so. Timoun, Ayisyen se pèp ki number one nan fèzè wi. Ayisyen se pèp ki number one nan smart wi. E sa fè ke blan pa janm ka konnen tout teknik Ayisyen non. Yo pap di w, paske yo, paske gen yon bagay y ap regle. Fò yo fin regle tout sa y ap regle a anvan ke yo vin bay dèzenfòmasyon. E mwen menm, mwen menm mwen pap di nou. M pap di nou, m ap di nou sa kote ke nou vle rive a. Men lè tout bagay antre nan nòmal yo, m pral fè nou wè lòt bagay la. Sa, moun ki konprann jan m pale a gentan konprann. Men, moun ki pa konprann lè m ap pale, yo p ap konprann. Pa gen anpil moun la ki konn tande m ap pale, m dwa pale an parabòl, gen moun ki konprann mwen. Gen enfòmasyon ki pa t ko sòti kounye a. Paske fò nou konnen ke nou nan de etap la. Nou nan etap kidnaping, nou nan etap ke Mika tonbe, li gen 50 50 pousan chans pou l viv. Èske nou konprann? Kreyòl la pale.